Bonjou bonswa tout fanmi Pialoto yo, kòman nou ye? Chak jou se yon plezi pou nou toujou prezan avèk nou. E n ap pwofite pran le tan pou nou di byenvni avèk tout nouvo abone nou yo e mèsi avèk tout ansyen abone nou yo. Paske san nou menm jounen jodi an nou te ka pa egziste ankò. Se sa k fè chak jou nou prezan avèk konbinezon ki pi cho pou jounen an. Epi chak mwa nou toujou parèt ak boul sen pou fanmi an. Mwa me a se pa yon mwa ki te lèd ke sa nan dosye boul sen yo. Men te gen yon pakèt atant ki te pase inapèsi. Gen yon pakèt sen ki pa t respekte vrèman. Se sa k fè, jounen jodi a, nou pran inisyativ pou nou pote tout pi bon boul sen pou mwa jwen an. Pou n kòmanse, n ap jwenn sen depi le premye jwen. Sen n ap jwenn le premye jwen, se Sen Jisten. Boul li bay se 81, 45. Liy li se 78 epi 33. Loto 3 n ap jwenn pou jou sa se 681, 645 epi 0 45. Maryaj n ap jwenn pou Sen Jisten se 81 pa 45, 81 pa 33 epi 78 pa 45. Le 4 jwen li menm n ap jwenn Sent Klotilde. Boul li bay se 31 epi 33. Liy li se 88 epi 40. Loto 3 n ap jwenn se 333 331. Maryaj n ap jwenn pou Sent Klotilde se 31 pa 40, 33 pa 40 epi 88 pa 40. Epi n ap fè yon gwo pa kote n ap kite 4 jwen pou nou rantre nan 8 jwen. Nan 8 jwen n ap jwenn Sen Medar. Boul ke Sen Medar li menm li bay se 02, 83 epi 29. Liy li se 10 epi 74. Pou loto 3 ke n ap jwenn pou Sen Medar se 902. Sèlman 902. Pou maryaj n ap swiv pou Sen Medar se 02 par 29, 10 par 29 epi 74 par 02. N ap kite Sen Medar nan 8 jwen pou nou antre nan 13 jwen kote n ap jwenn Sent Antwàn de Padou. Sent Antwàn de Padou, mesye dam, li bay 36 epi 24. Liy li pote se 18, 68 epi 67. Pou loto 3 n ap jwenn pou Sent Antwàn de Padou, se 489, 486 epi 476. Maryaj n ap jwenn pou moman sa se 89 pa 86, 86 pa 76 epi 36 pa 86. N ap pase nan 18 jwen pou nou rankontre ak Sen Leyons. Sen Leyons, mesye dam, pou boul ke li bay se 87, 90 epi 79. Liy li bay se 86, 92 epi 67. Loto 3 n ap jwenn se 009, 692 epi 167. Boul loto ke Sen Leyons li menm li pote se 87, 90 epi 79. N ap jwenn ankò kòm boul loto 87, 90 epi loupin 79 ki se 67. Maryaj pou nou siveye nan jou sa se 87 pa 90 epi 67 pa 90. Nan 24 jwen mesye dam n ap jwenn Sen Jan Batis. Boul ke Sen Jan Batis li menm pote se 24 epi 92. Liy li se 66 avèk 88. Loto 3 ke Sen Jan Batis li menm rive pote se 424 epi 492. Nan 27 jwen mesye dam n ap jwenn 2 fèt. N ap jwenn fèt dè pè epi n ap jwenn fèt Notre Dame du Perpétuel Secours. E pou boul ke n ap rive jwenn pou fèt dè pè se. 90 epi 55. Loto 3 ke n ap rive jwenn se sèlman 555. Kanta pou Notre Dame du Perpétuel Secours, n ap jwenn 12, 06, 09 epi 26. Pou loto 3 li bay se 312, 626 epi 306. Pou maryaj ke li rive pote se sèlman 12 pa 60, 09 pa 62 epi 09 pa 72. N ap kite 27 jen pou nou rantre nan 29 jen kote n ap jwenn Sen Pyè e Sen Pòl. Boul n ap jwenn pou 2 sen sa yo se sèlman 29 epi 16. Nan 30 jen li menm n ap jwenn Sen Marsyal. Sen Marsyal li bay kòm boul 60, 25 epi 62. Lin li se 96, 70 epi 80. Kanta pou loto 3 ke li menm li rive pote se 0 60, 0 70 epi 0 80. Maryaj n ap jwenn pou Sen Marsyal se 60 pa 96, 25 pa 87 epi 80 pa 33. Si nou frape boul sen an yon jou avan fèt sen an, li pa tonbe, nou frape l nan jou fèt sen an, li pa tonbe, pa enkyete w, ou ka toujou frape l yon jou apre fèt sen an. N ap di mèsi ak ou menm ki rete wè video a jiska lafen, pa bliye kite yon like pou w ka sipòte travay lan epi abone a chanèl la si w nouvo oubyen si w potko fè sa. Pa neglije pataje videyo a ak yon fanmi avèk tout kote ou gen posiblite pou fè sa. E nou menm nou se Pialoto 509, ansanm nou se yon fanmi. Ke Bondye beni w, ke Bondye toujou pwoteje w, nou renmen w anpil e n ap kwaze ankò pou yon lòt videyo.